Bonjou tout moun, bonjou, kòman nou ye, sa k ap fèt? Sa k cho nan nouvèl la? Kidnapping, kidnapping, kidnapping. Mezanmi, bagay yo vrèman, vrèman dejenere nan peyi Dayiti. E ann nou tande ti nouvèl sa, tanpri, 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 kite ti kòmantè pou nou menm, paske sa vrèman enpòtan. Waw, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman pa bon nan peyi an. Yo pa di nou konbyen kòb pou n bay, konbyen kòb pou n pa bay. Se tande nou tande paran Marlie, li menm, li negosye. Marlie gentan deyò. Pitit mwen an, mwen pa gen okenn nouvèl de li menm. Se nan radyo m ap tande ke yo tiye li. M ta renmen konnen kote pitit mwen an pase. Ki radyo ou tande sa? Manifestasyon te fèt sou wout Frè yè aprè, yè la, yè maten an. Se te pou sa? Se te pou sa, se te pou sa. Yo tiye pwofesè a, elèv la, pou yo relache elèv la. Donk ou menm ou pa t gen posiblite pou te rantre an kontak ak ravisè yo, pa t rele w? Mèsi Sony Lama. Se 10 plè d'Egypte. Yo rele nou, yo di nou konsa ke n ap bezwen 200 000 dola ameriken. Nou pa janm pale ak timoun nan? Nou pa janm pale avèk timoun nan. Se yon demwazèl? Mwen mande, se yon gason. Lè nou mande l, 22 zan. Lè nou mande pou nou pale avèk li, yo di nou konsa ke nou pa gen dwa pou nou pale avè l, se avèk yo nou gen dwa pou nou pale. Men, kòman fò yo tande, fò paran an tande vwa. M pa janm tande vwa pitit mwen. Mwen pa janm konn kote l fè. E dotan plis, Marlie li menm li deyò. Se li ki te rele pitit la vin jwenn li. Mwen menm mwen bezwen jistis, m ap mande jistis pou pitit mwen an. Paske m pa wè pitit mwen an, m pa tande vwa pitit mwen an. Depi samdi, m ale, mwen t al fè rapò, mwen t al fè plent samdi aprèmidi, samdi swa DCPJ, yo te resevwa mwen. Yè maten, mwen fè jounen m nan DCPJ, yo te konvoke paran Marlie, paran Marlie pa janm met pye. Yo pa janm met pye, se yo menm an kachèt, yo negosye avèk bandi yo, yo pran pitit pa yo a, pitit pa yo a deyò, mwen menm, mwen pa gen nouvèl pa m nan. E se nan radyo m ap tande ke pitit mwen an mouri, se Marlie, se paran Marlie ki di, k al di nan lekòl la ke pitit lan mouri ki fè elèv yo pran lari. Men nou pa pale a Marlie li menm? Non, nou poko janm pale avèk Marlie. Se menaj li, li te responsab pou li? Se menaj li. Dimanch, bandi yo, lè bandi yo fin rele nou a 1 è, lè bandi yo fin rele nou a 1 è, telefòn mwen te dichaj, m al mete telefòn nan nan chaj. Lè m pran telefòn nan, mwen wè a 4 è, mwen wè ke m te gon apèl manke de nimewo pitit la, se nimewo pitit la yo sèvi pou yo rele m. Fon ti tann, madam. Wi. E kote lòt dam nan? Èske mari a se sitwayen kanadyen? Li di Kanada l ap viv. Èske l gentan ale? Paske gen yon militè Kanada, e kanadyen, bon, dorijin ayisyèn, e ki ta vle, si mari an se sitwayen kanadyen, yo kapab ba l kout men. Yo kapab ba l kout men, paske yo fè sa pou bann moun deja. FBI, CIA vin pran moun ki orijin amerikèn ke yo pran, yo anlve. Donk, si n ta wè dam nan, si l bay nimewo mari an, an fonksyon de nimewo telefòn ki nan men l lan, Kanada ka bay yon kout men. Pou m fini, m ap mande, mwen kwè nan leta peyi m, mwen kwè nan jistis peyi m, m ap mande, mezanmi, tanpri, fè m jwenn pitit mwen an, fè m gen nouvèl pitit mwen an, paske mwen bezwen, mwen bezwen tande nouvèl pitit mwen an, mwen bezwen pou DCPJ entèpele fanmi sa a pou l mande yo ki kote. Ki kote yo fè avèk pitit gason m nan? Ki kote yo fè avèk pitit gason m nan? Se menm deklarasyon sa komisè a la fè ban mwen. Non, yo poko, se yè aprè midi yo libere li, aprè manifestasyon yo di yo libere l. Se nan radyo, se nan radyo m ap tande, yo te kidnape yo ansanm. Selon sa k te di. Wi, yo te kidnape yo ansanm. Yo te menm kote. Alò DCPJ di m konsa ke yo lokalize telefòn tifi an ni telefòn ti gason an menm kote. Pa kont, lè m, an dimanch aprè midi, kòm mwen t ap di nou, lè mwen rele sou telefòn nan, kiyès ki pran telefòn nan? Se Marlie ki pran telefòn pitit mwen an, ki reponn mwen. Mwen di Marlie, mwen di Marlie, kote Rubens? Li di m, ma, Rubens, yo bat Rubens anpil, yo rache yon dan Rubens, Rubens pa menm kote avè m. Se kote pou y al tiye moun yo, se la yo mete Rubens. Mwen di Marlie, ou di m ou pa menm kote avèk Rubens, kòman telefòn Rubens fè nan men w? Marlie pa reponn mwen, li fèmen. Mwen tounen lapèl la. Li repran telefòn nan. Mwen di Marlie, ou di m ou pa menm kote avèk Rubens, sa k pase, kòman telefòn Rubens fè nan men w? Li fèmen telefòn nan ankò. Mwen pa janm jwenn li ankò sou telefòn. Ok, sa DCPJ ap fè rès swivi an. Papa, ou menm, papa, ou t ap di yon mo, non? Sa ke m ap di, m ap jis di yon mo rapid. Sa se papa? Wi, se papa. Se di ke jis sa ke m ap di, se vre jan peyi an prale a. E premye pitit nou? Senkyèm pitit mwen. M gen 5 fi, yon sèl gason. Inik gason ke m genyen, ki fin fè filozofi la 17 an. Li nan inivèsite? Li nan inivèsite. Li se pwofesè nan kolèj Filantropi, li t ap anseye fransè de la philo jiska la sizyèm segondè. Alò ke m ap mande ke si gen jistis nan peyi an, se 5 janvye, se 5 janvye ak ba misye 22 zan. Jèn timoun. Alò e ke sa fè di, sa fè, paske mwen sakrifye vi m pou m fè edikasyon timoun yo. M fè tout vye djòb ki genyen. M pa yon nèg ki cho. M fè inivèsite, men m fè kamyonèt, m fè tout bagay pou m fè edikasyon pitit mwen. E gras a Dye mèsi, tout pitit mwen nan yon pozisyon pou yo te rive. Men yo elimine sa. M ap mande ke pou Leta ayisyen ban m jistis pou pitit mwen. Mèsi bokou, se sa m te di. Dakò. Mèsi anpil. Donk, se sa sitiyasyon an. Wi. Yo gaspiye pitit mwen an nan men m. Yo gaspiye l, m pa gen nouvèl li. Pa janm gen nouvèl li, se nan bouch moun m ap tande pitit mwen. Dakò, nou espere ke li an vi, hein, nou espere ke li an vi. Toutalè n ap pral resevwa sitwayen sa, men wi, men nou prale Monwi, kote yè wout lan te bloke avèk jèn liseyèn sa ki li menm te mouri ak bal. Majistra, bonjou, majistra Blaise, bonjou, di nou kouman Akayè ye, padon, Monwi ye nan moman n ap pale la a, e kisa k te pase yè a, hein, rapidman. Bonjou Gary, n ap salye Babsy, Pierre Renel e n ap salye espesyalman tout moun Monwi ki branche Karayib maten an e nan yon sitiyasyon difisil komin nan ap travèse. Donk yè sètènman komin nan te bloke nan zòn inè pral nan dezè swit avèk yon mesye ki te gen 3 lòt moun avè l, 2 lòt gason epi yon fi. E ki te nan zòn Kolas kote yo fè manje kuit yo e ki te gen difikilte avèk yon lòt chofè. E nan diskisyon li gen ak lòt chofè a, olye li te trete sa avè l alamyab, li rale zam, yon manch long. E lè popilasyon an vin estime sa yo te twouve k pa kòrèk, e n ap salye e bwavo vijilans popilasyon an tou. E mesye yo tonbe tire. Malerezman, gon jèn timoun ki te lekòl nan lise nasyonal de Monwi, k ap fè nevyèm, ki se Julien Joseline, e pran yon bal nan gòj, e demwazèl sa aktyèlman nan mòg, e bon, ki te trè grav, trè difisil, paske lè w konn pa yon voye w lekòl, epi l vin tande se konsa w pran yon bal, e de moun ki just te gen yon diskisyon lòt, e demwazèl la pa t gen anyen, l sèlman t ap te sot lekòl ap tann machin, e l vin pran bal. E fò m di w popilasyon an te vrèman soulve pa rapò avèk sa, e n ap salye bwavo mesye meri yo ki te nan lari a k ap ede timoun yo travèse lekòl la, men ki te enpeche nèg yo ki te met tèt yo Pòtoprens e pou yo ta ale, te enpeche nèg yo ale, e finalman popilasyon an te kanpe an sèl òm, yo di sa p ap pase. Bon, lè, donk lè lapolis vini, yo rive pran mesye yo nan men popilasyon an. E donk popilasyon te mal konprann paske gen anpil moun nan popilasyon ki te swete yo tiye mesye yo tou menm jan. Donk n ap salye pwofesyonalis lapolis tou ki te enpeche sa e avèk anpil lòt moun nan popilasyon ki te bay kout men a yon dam ki te avèk mesye yo. Mesye yo te kouri kite e yo pa t e lòt moun te fè an sòt ke dam sa pa t viktim ki nan men lapolis e tou lè 4 mesye sa yo, alò tou lè 4 mesye dam sa yo nan men lapolis. E nou menm lè nou pa t la malerezman, e fò m di w nou t al wè yon moun ki te pran yon bal lopital. E se pandan n lopital la, yo di nou sa, nou oblije gen lòt bagay nou t ap fè, nou tounen touswit. E se sètalò lè nou rive, nou antann a popilasyon an, e pou yo te rive debloke l, li te nevè di swa, zòn nan potko fin debloke konplètman. Men nou te debloke sou kondisyon, e paske jodi a, paran timoun sa a fò l jwenn jistis, e se sa k fè m ap mande ministè, minis jistis la, e pou pran tout, e pou pran dosye sa trè an chaj, paske popilasyon an trè veyatif, lè nou rive, se kondisyon sa m di yo, m di wi fòk gen jistis, e fòk gen reparasyon pou paran sa a, pa yon sèl timoun, se 2, m kwè gen yon lòt, yon lòt elèv ankò te pran, ki swa eflere, paske m pa t gentan pale a paran li, men m te jwenn direktè lekòl li a ki te di l eflere pa yon katouch ki lopital. Donk maten an nou pral wè tout paran sa yo, nou ap swiv dosye sa de pre e pou moun sa yo jwenn jistis a reparasyon paske li pa kòrèk jodi a pou yon elèv ap sot lekòl, yon nèg gen yon pwoblèm yon lòt epi se zam li l rale li tonbe tire. Donk nou salye jan l t ap di la vijilans popilasyon an. Men nou vle tou atire atansyon santral. Sa fè inyèm fwa n ap di sa nan radyo. E bon, la ou sou Anmwe TV, ou sou Anmwe TV, pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou menm. Kòmantè a vrèman, vrèman enpòtan, kòm mwen toujou di nou. E kisa nou panse de sa k ap pase nan peyi a? Èske se dyab ki fè moun yo andyable konsa? Èske se fimen moun yo fimen twòp? Kisa k pase? Èske se mizè a? Paske Ayisyen vin tèlman kriminèl, yo tèlman fè krim, yon seri de gwo zak sal, e bagay yo vrèman, vrèman, vrèman grav nan peyi an. E la nou kapab konprann ke gen gouvènman, nou gon leta la ki p ap regle anyen, paske tout vye ka sa yo ap fèt nan peyi an, ou pa janm tande anyen ki vrèman fèt. Dèfwa gen ti operasyon ki fèt, men yo pa vrèman ale nan kè oubyen nan nannan pwoblèm nan pou yo jwenn solisyon an. Paske yon peyi pa ka fonksyone konsa. Wi, nou konnen ke tout peyi, gen anpil peyi, n ap pale ke se Meksik, ke se lòt peyi, gen jan de bagay sa yo, gen kidnaping, gen lòbèy ki fèt. Men ann Ayiti, jan l ap fèt la, li vin nòmal, li vin nòmal paske kidnape yon moun jodi, kidnape yon moun demen, pa fè twòp diferans. Fè kadejak sou yon moun jodi, fè kadejak sou yon lòt moun demen, pa gen twòp diferans, pa gen gwo kri vrèman. Ou santi ke tout peyi a, tout moun yo vin rete, se kòmsi ke yo dakò, yo aksepte pou y ap viv konsa avèk tout bandi nan tout peyi sa, e nèg ak zam tout lasent jounen, moun k ap brake moun, moun k ap touye moun, moun k ap kidnape moun, moun k ap fè kadejak sou moun. Se kòmsi tout bagay pa vle di anyen, sa pa yon vi mezanmi. Antouka, e nou tande temwanyaj dam nan ki t ap pale de pitit li, ebyen yo kidnape 2 moun ansanm, epi gen yonn yo libere, epi lòt la, pitit li an, jiskaprezan li nan men kidnapè, yo fè l konnen ke pitit li mouri, men jiskaprezan, sa ki libere an, pa janm rele l, oubyen pa janm pale ansanm avèk li, ebyen se yon gwo eskandal, se yon bagay ki tris, ou kapab konprann poukisa manman timoun sa li oblije nan yon sans an kolè, paske li pa bèl, li pa bèl, ou ta panse ke moun nan, si yo kidnape pitit ou kòm yon paran, ebyen ou ta dwe gen yon sansibilite lakay ou, pou fè, pou ede moun nan jwenn pa li an tou, paske se 2 timoun yo ye, men, antouka, gen anpil Ayisyen ki gen movèz fwa. Si se ou menm ki te paran sa, ki te fanmi ti dam sa, fanmi moun sa yo kidnape an, ki toujou nan men kidnapè yo, kisa w t ap fè? Kòman w t ap reyaji? M si ke w t ap reyaji nan menm fason an. Paske, elas, elas pou Ayiti.